M pa santi m alèz okenn kote ke lakay mwen. M pa santi m alèz okenn kote ke Ayiti. Nou oblije ap fè m kite peyi a avèk pitit mwen pou m al pase mizè, pran imilyasyon Repiblik Dominikèn, pran imilyasyon Ozetazini, pran imilyasyon Gwadloup, Chili, Meksik. Nou mechan, mesye! Bondye, nou mechan! Nou mechan, mesye, nou mechan! Nou boule lajan pèp la, nou fini a nasyon an, mesye! Gade sa nou fè, nou mechan! Nou mechan! Nou mechan, opozisyon, ou mechan! Nou mechan, mesye, nou kraze peyi a, nou kraze, nou fini avèk nou. Nou pa gen valè okenn kote. Nou pa gen valè okenn kote. Nou fini. Pa konn sa timoun mwen yo pral devni. Men, ann serye. Nan yon peyi kote moun ap viv, èske pèp la, pitit pèp la ta dwe ap kriye konsa pou ensekirite? Men gon bagay ki pa mache. Gon bagay ki pa mache, eseye kesyone vi nou. Humm pou ensekirite ap fè la twoublay konsa nan peyi an hein se kwa sa? Kesyone vi nou, kesyone vi nou toujou paske nou nan venteyinyèm syèk, m pa menm kwè nou nan disetyèm syèk la paske jan m ap gade nou an nou vrèman raz, nou pa gen wout, nou pa gen bon lopital, bon n ap detwi pwòp pitit pèp la ankò. Pwòp parèy nou. Rekesyone vi nou zanmi m yo, rekesyone vi nou. Li poko two ta. Men, jan m bat bagay yo la, pa konn gen enposib. Paske menm enposib la, w ka annik pran nou ajoute yon ti bagay ladan nou devye l. Ou fè l tounen posib. Konprann? Rekesyone vi nou konn kote nou prale, kote nou prale avèk pitit nou. Kote nou prale avèk jenès la. Paske yon peyi pa ka fonksyone konsa. Antouka, m pral ba nou gade yon twoup ame. Gen moun ki di se G9 an fanmi. E alye, manyen youn manyen tout. Yon bagay konsa. Gen moun ki di tou se bandi. Bon, ojis mwen menm m pa konnen. Se jis tande m tande. Pou ap gade nan yon peyi kote ke moun ap viv. Pou gade pou wè moun ame jisko dan. Bon, mwen menm zam m ap gade la, m pa kwè lapolis nasyonal genyen yo. M pa kwè gad palè genyen yo, m pa kwè lame genyen yo. Paske se de zam ki ka tire plis pase konbyen kilomèt. Antouka, rekesyone vi nou, rekesyone. M ta renmen konnen èske moun sa yo, èske yo pa gad televizyon, èske yo pa fè YouTube pou yo wè kòman yon peyi fonksyone. Pou nou wè kote nou ye. Wi, yo klase nou kòm peyi, kòm youn nan peyi ki pi pòv nan mond nan. Mwen menm pou mwen menm yo mal klase nou. Nou se peyi pi pòv nan mond lan. Peyi pi mal, pi mal mantalman, ekonomikman. E kòmsi jan n ap aji an la, nou pa aji kouwè moun menm non. Men kesyone vi nou. E pitit nou k ap grandi. Menm ke se ta yon moun ki ba nou kenbe zam nan. E pitit nou k ap grandi, e lòt, e lòt, oh. Non, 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 non. Antouka, m pral ba nou gade. Lasosyete kòm pi gwo gang, pi gwo kriminèl, poutan yo pa janm denonse moun k ap ba nou zam yo. Paske. Ayibobo! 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 Ayibobo pou Jean-Jacques Dessalines! Ayibobo pou Kapwa Lamò! Ayibobo pou Chalmay Peralt! Ayibobo pou tout zansèt nou yo ki te goumen pou ba nou bout tè sa ki se Ayiti cheri. Onè respè pou sila yo k ap viv lòt bò dlo. Onè respè pou tout moun k ap viv nan katye popilè yo. Onè respè pou pèp ayisyen an jeneral. Fòs Revolisyonè Jenèf an Fanmi e Alye, manyen youn, manyen tout, nou konstate depi plis pase 40 an, gen yon gwoup moun ki pran peyi sa an otaj, se yo k fè e defè. Yo mete zam nan katye popilè yo pou nou goumen youn ak lòt o pwofi de yo menm. Yo detwi kochon kreyòl nou yo. Yo kraze pwodiksyon nasyonal nou an. Yo detwi sistèm edikatif nou an. Pa gen lasante. Moun ap mouri grangou. Jenn fanm ak jenn gason lage nan pwostitisyon. Tandike, nèg sa yo, kou yo gon ti tèt fè mal, yo kouri al pran swen aletranje, pèp la lage pou kont li. Laprès ak òganizasyon dwa moun ki vle fè nou parèt mal nan je sosyete a kòm pi gwo gang ak kriminèl, poutan yo pa janm denonse moun ki ba nou zam yo, paske moun sa yo se patwon yo. Pèp ayisyen, zam sa yo n ap gade la, se pou defann nou kont tout moun ki mete nou nan sa nou ye la. Kote nèg yo vle fè gen 2 Ayiti, yon Ayiti anwo, yon Ayiti anba. Jodi a, peyi a rive nan yon kafou kote n ap mande moun ki pi mal yo, moun yo rele moun sal yo, moun yo rele bandi yo, oprime yo. Jodi a, n ap mande nou pou nou fè yon sèl ak fòs revolisyonè Jenèf an Fanmi e Alye pou nou delivre peyi sa yon fwa pou tout. Paske jodi a, sistèm peze souse a rive nan bout li. Ayiti pa kapab ankò, Ayiti pa kapab ankò, Ayiti pa kapab ankò. PHTK ap fè referandòm ak eleksyon pou enterè yo. Opozisyon bezwen tranzisyon pou yo vin vòlè. Tout boujwa gen franchiz, yo pa peye taks. Finalman, pèp la lage pou kont li. Yo tout kont nou. Jodi a, lè a rive, n ap itilize zam nou kont yo tout. Konsènan dènye sèn dechoukay, konsènan dènye sèn dechoukay yo, pèp la grangou, pèp la nan mizè, pèp la pa kapab ankò. Yo jis al chache sa k revyen yo de dwa. Fòs revolisyonè Jenèf an Fanmi e Alye, manyen youn, manyen tout, n ap kontinye ankouraje pèp la pou l al chache sa k revyen l de dwa. Se kòb nou k nan bank yo, se kòb nou k nan makèt yo, se kòb nou ki nan mezon machin yo. N ap ankouraje nou kontinye al chache l paske sa yo revyen nou de dwa. Ayibobo pou Ayiti, ayibobo pou Ayiti, ayibobo pou Ayiti, libète ou lamò. Je suis prêt pour la guerre. Prepare zam nou, revolisyon an kòmanse. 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 Revolisyon an kòmanse. Prepare zam nou, revolisyon an kòmanse. Prepare zam nou, revolisyon an kòmanse. Prepare zam nou, revolisyon an kòmanse. Revolisyon an kòmanse. Revolisyon an kòmanse. Revolisyon an kòmanse. Prepare zam nou, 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 revolisyon an kòmanse. Ebyen zanmi m yo, jan n ap gade a se konsa sa te ye. E pa sa te ye non, se konsa sa ye nan peyi Dayiti nan moman n ap pale a la bagay yo vrèman dwòl, peyi Dayiti sakaje. Men m bliye m bliye di nou bonswa timoun. Sa pral depann de a kilè n ap gade videyo a, bonjou, bonswa. Bagay yo vrèman frasan, bagay yo toumante lespri nou. Ebyen si w te ka rive jiske la pou w gade ti videyo a se ke videyo a enterese w pa rete konsa, just bay yon like, abone avèk chanèl la. Epi pataje videyo a, pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou w pa rate oken de videyo nou yo. Mèsi, à la prochaine. Tiraj la lanse, dezyèm pri 50 dola, premyè pri yon watch. Pou ka youn nan ganyan yo, fè zanmi w abòne ak chanèl la e pa bliye fè l kite non w nan yon kòmantè.